Madam, mesye, apre sa nou sot pran la sou le gouvernement Wa Henry Apredye a, ki pase nan tèt peyi a, ki met peyi a a zewo, ebyen, pèp ayisyen, fòk nou pran leson de moun sa yo. Moun sa yo, nou pa bezwen yo nan tèt peyi Dayiti. Moun sa yo, yo pa vin travay pou pèp ayisyen an. Fòk nou kòmanse mete moun sa yo de kote. Moun sa yo pa sipoze nan tèt peyi a ap dirije. M di l paske nan chwa n ap gen pou n fè nan moman sa yo la a, fòk nou tou di moun k ap vin nan tèt peyi a men kisa nou bezwen. Paske nou pa bezwen ti visye, nou pa bezwen krazèd peyi. Nou pa bezwen moun k ap vin travay pou blan. Nou bezwen moun ak kolòn vètebral, moun ki gen karaktè k ap travay pou nou. Lè nou di yo men kisa nou bezwen, k ap respekte sa nou di yo nou bezwen an. Se jan de moun sa yo nou bezwen nan tèt peyi a. Nou pa kapab ankò. Peyi a rive nan yon moman, nou pa kapab ankò, nou pa ka sipòte. Fòk nou jwenn yon moun ki pou pote n sekou. Fòk nou jwenn yon moun ki pou ede nou nan sa n ap viv la. Nou pa kapab. Nou rive about nou. M wè n ap fè manifestasyon pou nou di non ak caricom, wi ak Guy Philippe. Madam, mesye, ban m di nou byen. Se pa manifestasyon pou nou fè pou nou di non ak caricom. Sa fè caricom santi ke nou valorize l. Non! Nou pa nan caricom, nou pa sipoze nan caricom, nou pa sipoze ap fè manifestasyon pou nou di non avèk caricom. Sa fè caricom santi ke nou n ap tann pwopozisyon caricom, sa fè caricom santi ke n ap tann pou l pwopoze nou yon moun tout bon vre. E si nou kite se caricom ki pwopoze nou yon moun, moun sa ap vin travay pou caricom. Li p ap vin travay pou pèp ayisyen an. Men si se nou menm pèp ayisyen ki chwazi yon moun met nan tèt peyi a, l ap fè travay pa nou an. Se sa pou nou wè. Kòm m tande nou anonse mouvman lendi, ban m di nou byen, mouvman lendi a transfòme l nan yon mouvman de denstalasyon de moun nou chwazi a. Sispann avèk koze caricom. Kiyès ki caricom? N ap fè caricom santi ke li gen yon potansyalite pou nou. Tandiske manti, li pa pral itil nou anyen, moun li pral chwazi a p ap vin fè travay nou an vre. Fòk nou kale je nou pèp ayisyen an. Nou deyò lontan. Moman an rive pou nou rale yon souf. Moman an rive pou dyaspora a antre nan peyi a. Moman an rive pou pitit malerèz yo kapab al lekòl. Lè a rive pou yon moun ki Petyonvil ka desann ba Dèlma. Moman an rive pou malerèz yo ka al nan mache alèz. Pèp ayisyen an, nou pa kapab ankò, nou santi nou about. An nou fè chwa de moun nou an. An nou pa okipe nou de caricom, an nou pa okipe nou de pil ti pyonpyon e swadizan de akò e pwopozisyon. Pa okipe nou de moun sa yo. Moun sa yo se rejè yo ye. Yo pat janm an avantaj nou. Nou konn kiyès yo ye deja, moun sa yo mete yo de kote pou nou fè chwa de moun nou bezwen an, met nan tèt peyi a pou peyi a rale yon souf. Pou nou sispann mouri, pou grangou sispann touye nou. Madam, mesye, lè a rive. M pral fè nou tande yon voice yon zanmi pataje avèk mwen. Mwen menm pèsonèlman, sa fè m mal. Sa touche m kòm Ayisyen pou m ap tande jan de pawòl sa yo. Madam, mesye, lè a rive. Ann tande ansanm, e moun ki konprann espanyòl a nan voice la. Ann tande. Así dijo Juan Bosch en 1983. Haití es un pueblo que siempre nos ha invadido. Lo hicieron en los años 1800, 1805, 1822, 1844, 1849 y 1855. Y ahora que no pueden hacerlo con las armas, lo harán empujando a sus nacionales a emigrar hacia nuestro país. Esto pudiese afectar seriamente la democracia dominicana, ya que los haitianos aún se encuentran en la etapa más primitiva del hombre y por eso vemos el salvajismo de sus actos y la destrucción de su propio país. Termina la cita. Dominicano, comparte esta nota. Por la soberanía nacional, por la preservación de nuestra dominicanidad. Tande. Pèp ayisyen an nou tande. Pou moun ki konprann espanyòl. Sa vle di ke nou kite Dominiken yo ap trete nou de asquerosos haitianos. Los asquerosos haitianos. Y ap nou anvayi yo. Anvayi yo depi 1805. Chak lè nou gen jan de pwoblèm sa yo, se lakay li nou vini. Se sa k fè y ap trete nou de salòp. Y ap asqueroso, se sa l vle di, salòp. Dirijan pa pwòp, pa serye, repignan. Se sa l vle di. Nou bouke pou vwazen ap imilye nou nan eta konsa. Se akoz de dirijan peyi a. Se akoz de Ariel Henry kòm dirijan ki te pase nan tèt peyi a ki fini avè l. Ki kouri dèyè tout ti jèn anndan peyi a. Se jan de moun sa yo nou pa bezwen nan tèt peyi a. Ke nou bezwen yon moun a kolòn vètebral, nou bezwen yon moun ki kapab met peyi a sou yon lòt ray pou peyi a rale yon souf, pou jèn ki deyò yo retounen anndan peyi yo vin pwogrese. Pou dyaspora a retounen anndan peyi a vin envesti. Pou jèn pwofesyonèl yo retounen anndan peyi a vin travay. Se sa nou bezwen. Se yon peyi konsa n ap chache. Nou pran twòp imilyasyon devan pòt kay blan. M konnen gen de moun sa pa di yo anyen lè yo fin tande dominiken sa k ap esplike toutan n ap anvayi yo kisa n ap fè. Kisa n ap di? Ou menm ki tande videyo a, m konnen gen anpil moun ki konprann espanyòl, ou menm ki tande ki konprann li, sa pa di w anyen? Sa pa di w anyen pou Dominiken ap trete nou de asquerosos? De salòp? Kòm m konnen ke se ak dirijan yo w ap pale, paske se yo ki salòp, se yo ki pa respekte tèt yo, se yo k ap fè travay blan. Yo kouri dèyè nou. Yo pa vle nou ret nan peyi a kòm jèn. Paske nou yo konnen ke vizyon nou se pa menm vizyon nou gen avè yo. Yo konnen si nou entegre enstitisyon yo, yo menm y ap deyò. Paske yo pa vin regle anyen pou peyi a. Fòk sa fini. Dirijan k pral la a, fòk li ka pèmèt jèn nan entegre enstitisyon yo. Nou pa bezwen rejè anndan peyi a. Fòk sa fini. Fòk peyi a rale yon souf. Fòk tout moun ka viv anndan peyi a mesye. Li pa posib. Mesye, nou gen mardi, nou gen jiska mardi si Dye ve pou nou enstale moun n ap enstale a. Pou sa fini anndan peyi a. Pou pawòl anpil la fini. Pou caricom sispann ap tann ki pwopozisyon nan men nou. Nou pa sipoze ap pwopoze caricom moun. Se pèp la pou nou pwopoze moun. Paske se pou pèp la nou pral travay. Se ak pèp la nou annafè, nou pa annafè ak caricom.